Jeneralman, nou toujou di mizik se konbinezon son. E gen moun ki ale pi lwen ki di se konbinezon son ak silans ki agreyab pou moun tande. M pa kwè nou ap lapide m si m di nou chante pou Bondye se plis e menm bokou plis ke sa. Se pa san rezon nou souvan di talan sèlman pa sifi. E se pa Loutchina, Wiliadèl oswa Wozna k ap demanti m. Nan kwonòs nou antanke moun, nou ta toujou vle lè n sòti yon mizik pou l mache lapoula, pou l fè gwo siksè. Men nan kairos Bondye, kapab se poko moman pa w la. Ban m kite Barbara eksplike w pou w ka konprann pi byen. Mwen gen anpil bagay ki te fè m soufri, ki te fè m tris. Gen anpil bagay ki make m, ki fè m kriye. Sa rive m, m ap sonje pandan m ap pale la, gen yon moun ki te di m ke Barbara renmen mizik, men mizik pa renmen Barbara. Hop, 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 twò prese. Ann fè yon ti tounen dèyè. Nan ki anviwònman Barbara grandi? Li pa evidan pou m jwenn nan anfans mwen de bagay ki te, ke m sonje la ki te fè m soufri. Mwen te genyen yon anfans ki trè epanouyi. Mwen di Bondye mèsi paske l te ban m de paran ki te envesti tout sa yo te genyen nan mwen avèk ti sè m. Pa egzanp, pou Nwèl, m konnen ke m ap gen yon bèl rad kanmenm. M ap gen yon bèl soulye, yon bèl chosèt. E m pa t nan twòp aktivite, sinon lekòl, lakay mwen, legliz. E legliz, jisteman, ap toujou mennen m nan mizik, paske se espas kote ke mwen, lè mwen menm mwen pa t ka wè nan mwen, sa m gen kòm talan ak don, gen moun ki te wè sa, e ki fè jodi a m kapab moun mwen ye a. M ap sonje nan kindègaden gen yon pwofesè ki te di sa, mwen genyen souvni sa ekri kèlke pa ki te di ke Barbara kapab byen fè ekilib ant lè pou l jwe ak lè pou l fè bagay serye. Sa se pi bèl pawòl yon moun te ka pwononse sou lavi m, paske pawòl sa swiv mwen jiskaprezan. E pou m tounen a legliz, jisteman, ki ta pral fè m dekouvri talan ke m genyen, don ke m genyen. M se yon moun ki te renmen danse anpil, e m se yon moun ki renmen chante. Donk, e vreman, m pa ka sonje yon bagay lè m te timoun ki pa fè kè m kontan, ki pa ban m de bon souvni. Li pa evidan pou m jwenn yon bagay ki te fè m kriye, ki te fè m tris, vrèman, m pa ka jwenn li. Pwofesyonèlman palan, kijan sa ye pou Barbara? Bondye fè anpil wout avèk mwen, natirèlman paran m envesti nan mwen, m toujou di sa e m rekonesan. E yo envesti nan edikasyon mwen. Jounen jodi a, mwen se direktris resous imèn yon enstitisyon. E sa ka rive nan pakou mwen, dèfwa m te fristre. Gen espas ke m t ap travay, kote ke mwen menm, mwen t ap fè le gros du travail, e gon etranje k ap touche plis kòb pase m, jis paske l se yon etranje. E anpil nan yo konn fè m santi sa tou, yo rabese m pou fè m raple m premyèman ke m se Ayisyen. E pou fè w santi ke se kòmsi ou pa merite l, ou pa menm merite l. Ofèt, petèt ke w te sipoze menm travay gratis, ok? E m te pase dan dè enstitisyon kote ke ou tèlman debòde de travay, kote ke ou pa ka pèfòman. E espas la vin fè w santi jisteman ke w pa konpetan, kote ke sa pa menm depann de ou sèlman. Donk, tout sa se de bagay ki te ka fè m fristre nan moman an. Men avèk le tan, mwen aprann pran l du bon kote, mwen aprann konprann ke se te wout pa m nan sa. E jounen jodi a, sa fè m konprann yon lòt moun mye, pou m pa nesesèman fè l sibi sa m te sibi. Pou m konprann yon moun, pou mwen gen plis anpati, pou m eseye mete m nan plas yon moun. Donk vrèman sur le plan professionnel, mwen, wi gen de bagay ki pa t fè m kontan, ki te fè m fristre, men jounen jodi a mwen fyè paske se te wout pa m nan sa. Finalman, Barbara gen yon hit. Yon mizik k ap chante toupatou. Ki istwa ki kache dèyè mizik sa a? Mwen gen anpil bagay ki te fè m soufri, ki te fè m tris. Gen anpil bagay ki make m, ki fè m kriye. Sa rive m, m ap sonje pandan m ap pale la, gen yon moun ki te di m ke Barbara renmen mizik, men mizik pa renmen Barbara. Sa te menm fè m santi, dèfwa, m te menm kòmanse entimide pou m kenbe yon mikwo. Men Bondye te toujou fè mwen se yon moun ki pa janm lage. Sa se yon gras. Sa pa menm depann de mwen. Sa se yon gras. Bondye te toujou fè m pa lage paske a chak fwa moun te konn ap di m, a Barbara li lè pou fè yon hit, dat w ap chante, moun pa konn mizik ou. Sa te konn fristre m men m te toujou gen repons sa sou bouch mwen. Le temps de Dieu est parfait. Se poko lè a sa. E m panse Bondye t ap travay sou mwen avan ke l te fè sa pou l te fè nan mizik ke m ap chante yo. E gen anpil moun jisteman ki te pale mal, ki te di de bagay ki te fè m mal. Men, mwen te, a chak fwa m te itilize yo, gen de bagay ki konn rive nan zòrèy mwen, mwen di, Senyè, ou tande? Jiska prezan m gen abitid sa a. M pa menm nesesèman reponn a yon bagay ke m pa gen kontwòl li. Gen de bagay ke mwen vin aprann, gen de bagay ke mwen wè, gen de bagay ke moun fè m, moun di m, m al kot Bondye avèk yo. Pa pou nesesèman Bondye kale moun nan non, men Senyè, men kisa tèl moun, tèl moun di de mwen? Èske se sa w di de mwen? Donk, e, men, sa ki bèl nan tout sa m ap rakonte la yo, se ke Bondye te voye de moun ekstwòdinè tou sou wout mwen. Natirèlman, gen de moun ki te vini sou wout mwen, ki te ka parèt sou yon bèl anbalaj, men ofèt, fò nou rekonèt sa, se pa tout moun ki vini nan lavi nou pou ede nou. Gen moun ki vini pou detwi nou. E y ap vini nan yon bèl anbalaj. Pa paske moun nan pa bon, mwen aprann di sa, mwen aprann konprann sa, e m pa kwè gen moun ki bon, gen moun ki pa bon. Mwen jis kwè ke nan yon moman, mwen ka yon zouti nan men ènmi an pou detwi yon lòt moun. Menm jan yon moun ka yon zouti nan men ènmi an pou detwi m. Mwen kounye a m pral eseye apresye kisa moun nan ka ofri de mieux ke sa m wè li fè m ki fè m mal, ki fè m soufri. E mwen te gen moun, mwen gen de moun ekstrawòdinè ki make mwen. M sonje gen yon zanmi m ki te di m konsa, Barbara, ou gen yon bèl vwa, men kalite mizik w ap fè yo pa fè w jistis. Sa te fè m mal wi, paske m di kèt, Senyè, finalman m pa sipoze fè anyen ankò. Men moun nan pa t sèlman rete la, li pa t sèlman di m sa, men l te ede m nan konseye m. E se moun sa, si l ap gade videyo sa, l ap rekonèt tèt li, li te di m, poukisa w pa al fè yon mizik avèk sa? Jounen jodi a, nou wè kòman pwomès pa m ap beni dè e dè zam. Men, e mwen pa kwè ke e m te tèlman malerèz e ke moun fè m mal, m pa t janm kwè sa. Mwen te sèlman kwè ke sa ka rive nan yon moman, gon moun ki ap fè yon wout avèk mwen, moman pa l la fini, pou yon lòt moun vini. Paske fò nou aprann konprann gen de moun ki la e tanporèman, gen de moun ki la definitivman, e fò n aprann fè diferans yo. E fò nou eseye konprann tou, m pa nesesèman enmi yon moun ki petèt pa e li pa prezan menm jan l te ye avan nan lavi m nan. Poukisa? Paske moman pa l lan pase. Kijan Barbara jere siksè l ap konnen jounen jodi a? Jounen jodi a lè m ap gade mwen avèk tout eksperyans sa yo, mwen di Bondye mèsi paske definitivman mwen nan yon lòt sezon. Yon moun k ap gade m jodi a, mwen panse anpil moun ka kirye pou yo konnen kisa ki kache dèyè Barbara sa m ap gade jodi a. Gen de moun tou ki te konn gade m de lwen ki di mwen renmen sa Bondye ap fè avèk ou a, Paske yo wè kote m soti tou. Pa bliye tout moun ap gade. Gen de moun ki pap di w anyen men l ap gade pakou w. Gen de moun ki konn menm di sa ke mwen aprann yo pasyans. Poukisa? Paske m ap chante lontan epi y ap gade se nan moman sa mizik mwen vrèman ap beni anpil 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 moun. Mwen aprann pasyan tou nan lavi paske m konnen chak bagay gen lè yo. E m aprann kontan avèk de moun nan moman an ki se moman pa yo. San m pa oblije rayi yo, san mwen pa oblije vle nan plas yo, mwen kapab enspire m de siksè yo. Men mwen aprann kontan avèk de moun ki ap fè bèl bagay pandan ke m ap tann moman pa m nan vini. E mwen nan yon moman kote ke mwen santi Bondye ap itilize m de pli zan pli, mwen grandi. E tout sa m ap chante yo jisteman se de bagay, se lavi m. Pa egzanp, Plan an kraze ke Judson te konpoze, Sa se lavi m. Paske an 2019 se ane m panse m te dwe efondre. M te ka menm kite legliz e mwen te depresif pandan ke anpil moun ki nan antouraj mwen pa t konprann sa. E se sa k fè jounen jodi a m santi m gen yon redevans anvè de moun ki nan antouraj mwen pou Bondye louvri zye m sou de moun ki petèt depresif oubyen moun nan ap pase yon move moman, pèsòn pa rekonèt sa. Mwen aprann pratike sa yo rele anpati. E mwen pase nan sa yo rele brizman, mwen ta pral konnen sa yo rele konba espirityèl ke m pa t menm prepare pou li. E 5 dènyè ane ki pase yo pa t fasil pou mwen ditou, men m vin konprann ke se te preparasyon pa m, pandan ke m pa gade pèsonn moun ki fè m, men m jis wè moun sa patisipe nan moun ke m ye jodi a. E m pa aprann kenbe moun sou kè m pou m konnen moun sa fè m yon bagay ki mal, non! Mwen aprann libere m kote ke menm si mwen konnen yon bagay yon moun di de mwen oubyen yon bagay yon moun fè m ki mal, m ka toujou apresye sa ki bon lakay li. E m ka toujou aprann li kòman pou l ta fè sa. Menm si l te vini pou l fè m mal, men fason ke m ap reyaji a mal la pral definitivman fè ke m preche levanjil avèk konpòteman m, san m pa oblije kouri di ke m se kretyen, men yo wè ke m se yon kretyen. Jounen jodi a, mwen kontan moun sa ke Bondye fè m ye a. Paske il ne s'agit même pas de moi. E m toujou mande Bondye pou mwen disponib pou li, pou wayòm li, pou l itilize vwa m, konpòteman m, lavi m, pou lòt moun k ap gade pa dekouraje, pou di, si Bondye ka fè sa pou Barbara, li ka fè l pou mwen tou. Kite m kouri ajoute pou nou ke Barbara Chaperon Casamajor se yon manman e li trè epanouyi nan fwaye l. Men n ap kite sa pou yon lòt entèvyou. Operatè! Operatè! Oh! Te kwè yo di w piga w dòmi. Ki lòt atis n ap pran? Jetro the Preachers oubyen Salina Charles? Jewova Nisi, m pa pè anyen. Jewova Chama, ou la pou mwen. Yo pa ka etenn mwen, yo pa ka konprann mwen. Bondye fèk kòmanse avè m. Lè yo panse yo fini avè m, Bondye gentan pase avè m. Mwen toujou fyè.